Men ni wi. Li anndan, fò w ba l 50 riyal pou l reponn ou. Vin bale w. M pa t tande, papa. Ou pa t tande kisa w ap regle anndan la? Ou konnen papa m t ap bale. Ou oblije kanpe paske ou sòti la ou pa vin a chèz. Ah, m p ap antre anndan ankò, papa. Bliye tou, ou se yon grenn ki gen. Men wi, papa. E blag m ba w, griyen dan w non, m ba w blag. Oh, papa, pou m pa ri. Ou kite twalèt maten an? Wi, papa. Enben vin non. A e vye pitan m ou ye, m pa ka kite zago a fè w mal. On sèl papa. On sèl pitit fi a. M rele w la maten. A ou ki te konn kijan lavi a ye deja. A e gran timoun ou ye. A e depi lè w ap leve la wè se mwen ki fi mwen ki gason anndan. Tout bagay ou nèt se mwen ki reponn avè yo. A e pi devan m pa vle w al fè djòl mwen long ke jan n ye a la. Non papa, m p ap fè djòl ou long. Ou poko nan ti gason non. Non papa, ki bagay w ap pale la? Sa m konnen pitan, m konnen avèk 52 zan w ap renmen. Oh, kòman 52 zan papa? E sa m di w la m fini wi, 52 zan w ap renmen. Papa n kite sa, m pa vle lanmou te konsa. 60 an w ap marye. Ay m fin pale, e mwen k ka deside pou ou. Ok papa, fè ti desann ou. Ok pitan m. Wi. Eh, ou pa wè ti Nanden? M pa wè ti Nanden depi maten ti Nanden nan lari a papa. Pa gen pwoblèm. Gade gade mwen fanm nan mesye, yon jèn fanm la, li leve depi maten. Li pa fè anyen ditou, se leve kouche. Tèt chaje. Gade, gade kat kabrit ki devan pòt mesye. Gade fatra mesye. Monchè, mande poukisa ou dwe gen pitit. Ah, m ap sòti wi. Ki kote ou prale? M pral kote yon zanmi m anba. Ou pral kote yon zanmi w? Sa w pral fè? M ap rete manman. Kisa w regle anndan la? M di w m ap rete kote zanmi m ap annik rive epi m tounen. Ou konn kiyès ki papa w la? M di w manman m p ap rete non. Mwen di w fèt atansyon, paske ou konn papa w pa nan rans avèk mwen. Paske menm mwen menm, li ka manke m dega paske l pa vle w sòti. M ap vini manman. Kisa w fè anndan la? Ah manman, m ap vini. Ok, piga kont. Ap bale la depi maten mesye pou yon jèn fanm leve nan kay, nan lakou, li pa itil anyen, li pa fè anyen. Bondye fè papa l ap vini, m ap wè si l, m konn papa l la se yon frekan l ye. Lè l vini m konnen se sou mwen l ap monte, etandone l gen yon jèn fanm, jèn fanm nan pa itil anyen. Alèkile moun pa bezwen fè pitit ankò. M redi mete w lekòl, se pa anyen w regle, se pa anyen w fè. Mache pran jèn, jèn timoun, al fè epav. Men m la pou m tann lè w pote gwòs ban mwen. M ap tann. Tou senpleman m p ap okipe pitit de fwa mwen menm. Paske m travay pou sa. Demen si Dye vle pou w ka itil mwen. Alò pou m gon jèn fanm, li leve nan kay, m leve m sòti, pou l di m pou yon lakou la l pa ka leve pou l ba li. Ou pa konn sa l manje, ou pa konn sa l bwè, epi w vin reklame pitit nan men m? Se nan fè voksal ou fè bat nan grenn avè w. La pa di m di w sa deja. Si w pa pote, w ap trennen pou pitit sa tande. Si w pa pote, w ap trennen. Si w pa pote, w ap trennen. Enben, o. Èske w wè ti frè k ap fè nou la sa? Èske w wè ti frè ki pitit sa li fè ti? Wi. San sa te bon pou ou. San sa te bon pou ou. Ou resi pran tèt ou jodi. Kèt tèt chaje. Ay pitit fi m, wè vye kay la la, li prèske fin kraze. Avè ti tè magre sa m ap travay anba a la, ay pou m ka regle sa la anvan, ay si gon moun vin sou nou la fò n ka resevwa l. Wi papa, n ap resevwa l la, e malere nou ye. Pa gen pwoblèm pitanm. Ay ou konprann tout bagay, ou konn sa k lavi. Wi. Ay ou konn byen ou konn mal. Wi papa. Ou konn kijan bagay yo ye pitanm. Apre sa pitanm, pa fè bouch papa w, pa fè bouch papa w pale anpil. Non papa. Ay ou konn papa w, tansyon pa l pou moute 2 pa 4. E poutèt sa m pa vle fè w pale a wi, paske m pa vle pèdi w, menm sèl mwen m genyen. Ok pitanm. Apre sa pitanm, n ap fè bagay yo yon fason pou bouch papa w pa vin pi long ke jan l long nan pitanm. Non papa, bouch ou p ap long. Apre sa papa, ti Lanin nan jaden an? M te. Genlè kabrit yo la chanje wi. Paske ou konnen kabrit, si yo vle yo, se mwen k ap gade yo. Ok, m konprann. Se jan bagay yo ye la. Oh! Tonton! Ou ap fè spò? Mwen leve yon gwo altè sou ou wi. Ou met altè, w ap fè altè? Wi. Kote l soti la? Chita. Kote l te ye Ti Lande? Ti Lande. Wi. Dat ou soti la? Nan kabrit yo te ye anba? Wi. Ou menm ke ou pa janm pa kontan son wi, son wi kisa? Silans Ti Lande. Konbyen kabrit ou wè kabrit la ye? De, de. Kot lòt la fè? M pa wè ki bò l fè. Wi. Ou konn si te nan jaden an papa? Ou rete, ou wè ou pa m pa nan ke loke avèk moun. Tanpri pou mwen wi, tanpri wi papa. Wi. E, al pran wou a pou mwen. Ou pral nan jaden? Kote w konnen ou konn al a wou? Ou pa ba l yon kalòt papa. Al pran wou a anndan pou mwen. M ta pral avè w. M ta pral. Ti fè vit non. Wi. Kounya la ou. Yo pote m plent pou ou wi, yo pale m pou ou wi. Manje timoun yo al pral manje kot konpè magre sa. Voye pou voye l ale papa. Si m voye l ale kiyès k ap ede m? E vye jaden yo li k pral ede m avè. Tou de wou yo pou pran wi. Wi. Vin non. Wi. Son wi on wi. Li fèk konn sa. O tonton! Tonton! Wi, pitit gason m. Senpleman m wè Louna gon daypè anndan. Louna gon daypè anndan. Men senpleman m sispèk m pral gen règ mwen. M pral gen règ mwen. Zekwè a bay Louna sa m doupe la. Louna son pitit m renmen anpil wi. E depi yon moun pale de li, li gate sanm wi Zekwè. Chak jou, chak jou l ap fè ji lasirèn. Ji lasirèn ba ou. M doupe la Zekwè. Ok. Ou toujou ap bat fo fason pou antre nan vi seksyèl moun epi lè yon moun pa ka pale avèw. Non depi se Louna wap de li wap pale ou gate sanm. Yo son pitit m redi pou l anpil. M fon pil sakrifis pou li. Ou fon pil sakrifis? Sakrifis m di w. An sakrifis. Jaden wi. Men ni wi. M ta fè w pot tou de wi. M gen fòs ou pa ka bay li pote l. Mache! Wi. Ki li sa? Ou menm. Papa, wè mwen ki frape? Kout wa pou te ba li pwè sa se tap pase la. Mache! A men son prens li ye, yon prensès li ye. Li k tèt sèkèy mwen la wi, mache! A ben wa pote l anvan. Wi. Wi. W ale papa? Wi. M ale epi epi kot Zenith lan? Mwen pa wè kote fi sa ye. Non bay la Ou pa wè kote l fè? Non. Ok. Papa m ap bouyi ti patat la kite pou ou. Bagay pou konbyen li ye? A m pa konnen ba l ka on 5 yo. On 5? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt kite 3 edmi pou mwen. Oh! E mwen m a de. Pran grenn nan ba l mòso a. Ah papa, ou mèt ale papa, ou mèt ale. Bagay mwen ak Sandrine nan jaden an la, fò m ka ba Sandrine mòso a m manje 3 grenn nan. Ebyen ok papa. M ap vini. Bouyi sèk. Wi. Jenny! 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 Oh! Se pa de pran w pa pran. Kote w soti la? Bò chemen an m te ye wi. Kiyès ou te di w t ap soti la? M pa t di pèsòn sa. Oh. Se pa depi maten papa m ap mande pou ou la wi. Bò chemen an m te kanpe m t ap pale avèk ti medam yo. Ou t ap pale ak ti medam yo. Ou kite lave veso anndan an? Non. Sa w vle fè anndan menm? Avè w m ap pale wi. An m reponn ou wi. Papa papa m kite yon patat la, antre anndan pou al bouyi l pou papa m sè m. M p ap pale avè w non, papa m k ap pale avè w. M byen kwè se ou menm tonton m te di bouyi l, paske lè yo t ap pale avè w la se bò chemen an m te tande, m te tande lè tonton m t ap di w pou te bouyi patat. Sa w ap di m nan la m pa konnen non, depi maten m leve mwen k bale anndan, mwen k ranje, mwen k al pran dlo, kounye a yon patat anndan pou w pa ka bouyi l? On prensès ou ye? M pa di sa non. Epi, m di w bouyi yon bagay pou nan pale anpil avè m ankò. Ooh Don Jonathan sa rele m l ap pale m vann radòt fè li mande m pou ou apre ou apre sa m fin fè pou ou a m p ap fè l ankò non papa. Sa te fè mwen? Sa m te fè pou ou lè w te fèmen nan kay avèk Dachna anndan an. Monchè pa pale bagay pase ou konprann m gade preze k ap pale apre sa kòman medam yo ye? Medam yo ou konnen m pa nan plizyè fi monchè. Ou pa nan plizyè fi? Medam sa m di la. Ou sensè kounya? Sensè baz, m te di w m p ap fè fi sa ankò. Ah ou pa ka my love monchè oh. De ou sensè m pa avè w, nou p ap baze avè w non. Vakabon ye, m te di w m pa nan fi sa ankò. Pa pale vakabon monchè. Fanm yo mande pou pase yo fè. Ou sonje kisa m te bwè deja? Ou pa raple w? Pa vle. M pa vin pran lòt kou ankò monchè. Wè kounya m bezwen yon ti pitit, m marye m fini. Yo, aprè sa jan m di w la la menn. Fanm yo menn, m p ap ba w manti, m ap montre yo anpil wi frè. Baz, kite m di sa wi menn. Ah. Ok. Pa gen pwoblèm. M tande w. Pa gen pwoblèm. Ban m wè je w. Fòkè. Y ap kenbe w wi. A kisa? Wè li? Ou pa konn may lò? Jodi a konbyen? Y ap kenbe w wi. Ah monchè, yo ta 7 konsa, m pa konnen. 7 konsa? M pa konnen. 7 konsa? Antoulèka frè m, depi m jwenn yon bon timoun, m ap vini pran l, marye m fini, m pa bezwen konnen. Donn love wi. Ah monchè. Ou sonje kisa m te fè deja? Enben si w marye, m ap marye tou. Sa vle di m pa fèt pou m marye? Ok. Oh, oh, gen bagay. Ok baz, sa k genyen? Apre sa. Monchè nèg solo, nèg poze menm, pa gen kontwòl menm. Ah ou konnen, m baze menm, poze, ase konn aktivite a menm. Depi lè menm m pa vle ak nonm nan pou kòm, men lavi gen sa, ou konprann sa m di w la? Sa k pase? Ou pa t jere bagay sa menm? Ah? Mwen se bagay sa menm, ayo an mouri menm, m pa yon moun ki di m si mwen pè mouri, jan m pa mouri. Ou konprann sa m di w la? Ou pa met yo deyò tou? Non, m pa nan bagay sa yo. Jan lè pou file yon ti fanm ou met tout plan deyò. Ebyen sa k genyen? Manman w ki te chè pou ou. Ah monchè, moun nan mouri l mouri, ok? Enben ok, m pral fè sa. Si w te vle. Di m pale w. Pa gen pwoblèm. M pral bouyi patat la, ou menm ou pral fè rès travay la. M ap wè kiyès k ap fin avan. Ou sonje yon lòt lide? Wi. Pa gen pwoblèm. Ann antre non. Tèt chaje. Antoulèka, nèg gason si w pral konn kòman moun yo fè pase. Ah monchè, moun nan mouri bay vag nou demen. Louna, Louna! Talè ou rekonèt li? Oh wi, m deja. Zanmi li ye? Talè m pale w. Tann mwen yon moman silvouplè. M prese wi jenòm. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm wi. Kòman ou fè ti jan rete nan konsa? M prese, dayè m pa ka ret deyò anpil, papa m ap tann mwen. Ok. M ap jis di sa m ap di w la brèf epi pou ale. Wi. Louna, m pa ta swete pou kondane m. Ou konn sa k fè sa? Non. Sa m pral di w la, l ap etone w. Kisa wi? Ou konnen ke mwen non. Oh! Sa ti sa ap di m la lesyèl? Se pa lesyèl. Mwen k ap pale avè w sa. M pa konprann sa w ap di m nan. Nan katye a lontan m ap swiv ou. Men lefètke m pa t janm gen chans pou m di w li, m kapab panse jodi a se pi bèl okazyon. Oh! Mezanmi timoun m ye wi. Louna, ou pa pase m nan betiz. Oh m pa konn sa w ap di m nan non cheri. Ann planifye sa. M renmen w Louna. E m ta vle gen yon vi avè w. Vi? Kòman vi a? Yon vi, ou pa konn sa k yon vi, fonde yon fwaye, timoun, marye tou sa. Oh! Mezanmi, m ale. Sa sèlman w t ap di m? M te jis t ap di w yon verite, yon reyalite. Men w pa di m anyen. Dat misye kanpe la a. Fè bagay mawozo fè grimas menn. Se mwen la. Bobo wi nimewo tonbe deja wi. Don love. Tann mwen non frè. Louna silvouplè. Ebyen men sa m ap fè, kòm m prese, m pral kote yon moun pi ba a, petèt n a pale yon lòt fwa. Lòt fwa, ki lè n ap gen chans rankontre? M pa konnen. Lè papa m pa la, dayè m pa soti fasil. Antoulèka, m espere ke kè m nan men w, lavi m nan men w tou. Paske wè si m pèdi w, m tou mouri sou kont. Non, se jenòm an m di m la, eskize. Loun, m ta espere pou panse a sa wi. Loun, m ta swete pou panse a sa wi. Ok. Dakò. Yo, kè manman la, pa la tifi a pa ka banm tan menn. Sa k pase? M pa wè w t ap di la? Son bagay m t ap di. Sou blòf ou fre. Wa pa di la non, pa di anyen non. M ka kite kounya, bon ou te konn kiyès ki t nan Talè, sa wè kot nimewo a, pa jwenn anyen non. Ki nimewo mesye? Oh, èske se Maylò ki ta kanpe la, lontan nimewo tonbe. On moun ki pa gen telefòn, kote l pral jwenn nimewo sa pou l ban m nan? Pa gen telefòn, pa gen, li pa gen paran tou? Paran gen dwa pa chwazi ba l telefòn si yo jalou. Sa pa gen tande, pa gen bagay mawozo la non. Bon m ba w garanti, wè fanm sa m sot pale avè l la la, sa m gentan konnen m ap bon e l ap se madan marye m frè. E vre? Yeah. Ok. L ap se madan marye m. Ban m ale tande papa ou menm sa. Anpil sakrifis. Li fè anpil sakrifis. Sakrifis m 12 klou ou ti tap bay ok. Men tonton m toujou m toujou wè matant mwen. M wè matant mwen, matant mwen pran bèl bout mouda. Sè Klwèl. Afè bagay w ap di yo men gwosè bouda matant ou an. Kòman misye sou moun? On fanm m pral renmen avè l ki pral madanm mwen, misye ap di fò l fanm sa fò l marye avè l. Fò misye rete wi. Swa ke m pa zanmi misye ankò. Fò m al lakay mwen. Zè Klwèl! Kòman w fè wè nan bouda matant ou? Se pa matant ou li ye? Kòman w fè wè bouda l gwo? E Zè Klwèl, ou wè depi maten n nan raje a, n ap antre lakay, pa fè m pale nan wout la non. M deja fatige deja. M pa wè avèk ti landeng tou non, m pa wè ti landeng non. Kiyès ki di landeng an? Ti landeng, m pa wè ti landeng. M ap chache l tout anba bannann nan, anba yo bwa m pa wè l non. An e sak fè lè m voye al chanje kabrit yo nan raje a, ou pa chanje yo se mwen k al chanje yo? Woy, tonton. Sa ti landeng ou lage nan lari a? Gouton kaka tonton. Senpleman m. Avè m w ap pale w ap di gouton. Ay tonton mwen di w, mwen di w. Te konn grenadye an la. M ap pran pou fè ji. E m konnen ou pa ka kale wi. Paske ou konnen ou pi gran pase m. E wè. Ba ok. Paske m konnen ou pi gran, ou pi gran pase m. E wè. Ou wè, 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 chita prensès wè. Wè li? Wè, wè, prensès. Bèl bouch. Sèl bagay, Zè Klwèl, ok m di w pe la. Bonswa, e wè. Sa k gen la menm? Madanm, m pa wè, m pa wè, m pa wè, m pa wè, m pa wè anyen anba kou Ey, Pela! Non, m pa wè anyen, non, m pa wè anyen. Zè Klwèl chita. Sa te gen ak tonton menm ki fè m tande pil bri sa ap fèt nan raje a? Non, senpleman m di w gon yon bèl bout mouda, ebyen, Sa va ti poutèt sa l kale m wi. M pa konprann. Depi maten w konnen m al nan jaden, m vin la, m wè bèl rad sou ou. Genlè w ap sòti? M ap sòti, m sòti. W ap sòti? Wi. Sa t fè anndan kite mwen? Kot Louna, ou pa gen yon jèn fanm la? Kot Louna? Wi, kot Louna? Jezi de Nazarèt. Tonton, ou pa wè nou mèt anndan kay la? Ou pa wè nou mèt? Wè, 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 wè. M sòti m kite Louna la ansanm avè w m al nan jaden ou mande m kot Louna ankò? Depi maten l leve l sòti. Kòman fè depi maten l leve l sòti a? M te di l konsa ou gen pou vin la piga l kite w jwenn li deyò ok. Men ni. Dayè s on jèn fanm li ye. Se ou k ap gate Louna ban mwen pa vre? Se ou k ap gate l. Tonton men vwala wi. Men vwala. Ou mèt mete l anndan kounya m ap pale pitit gason m. An ou gate Louna nan men m la? Ou konn sa k pase ti frè? Di w yon bagay, Louna se demwazèl li ye ok. Louna ki dwe pou fè manje. Pou kite pou ou ok. Kounya mwen nan moman sa e moman pou m repoze m dakò. An le moman pou repoze w? Wi. Ok. An kòmsi depi maten yo m al nan jaden m kite w la, wa Louna, Louna sòti, men kounya w ap sòti dèyè l. M ap sòti paske. Ebyen se ou k gate pitit fi m nan? Mwen gate l. Kòman mwen gate l la? Sèl bagay si w pa pote w ap trennen pou pitit fi sa tande. Fò pil sakrifis pou li wi. Kisa w di m la? M redi di wi. Ki kaka sa w di m la? Ki kaka sa w ap di m la? Sa w di m yo la ou pap di ou pap pale a Louna konsa. Men se ou k fè tan avè l nan kay la. Mwen k fè tan avè l nan kay la. Se plis m nan jaden m pase jounen. Ou konn sa k pase ti frè? Pase Louna lòd sa yo. Pa pase m lòd sa yo. Pa ban m lòd sa yo tande. Ok. Donk pandanstan kot Louna ale? Gad kòman Bikoul lage baz mwen. Misye gen lontan l wè m pase la wi. Ah e pa fot mwen, ou konnen m pa ka lage nou konsa. Ou pa ka lage nou konsa. M pa ka lage nou konsa. Men se pa sa non. Depi lè misye fin fè shit la wi menn. Pa gen moun gen kontwòl li. Lap fè lap fè bay bay ras bòs la menn. Non e pa bay ras monchè, m te di w m gen pou m al kontwole bay yo aprè map vini kanmenm. Ou konnen m pa ka lage nou konsa. Kanmenm ou te ka ban nou bri menn, ou pa eseye fè sa ditou non menn. Yo fè vre yon lòt jan papa. Enben pa gen pwoblèm map amelyore bagay yo. Ou gentan konnen ti blòk la la e nou k gen kontwòl li, gen bagay se nan ponyèt nou yo ye, ou pa ka lage nou konsa menn. Enben m gen kèk tan m pa pase kote nou, enben m kòmanse lage nan kòlèt mwen non, sak pase di m non. Monchè, ban m di w, a pou di e pa anyen ki pase kòmsi ki desejan non. Sa pa gen twòp tan non, depi m t ap pale de sa ansanm avèk Djètlemèn. Wi. Pou m byen di w, etanke mennaj ou, menm si moun nan fè w yon bagay, eseye padone l. Ou pran nou pini n nan yon eta konsa, m fè. Lens tande, la pa gen padonab menm. Ou pa t renmen l vre? Yo menm fè yon sèman sou vi m. Yo wè pou wè pou manzè mache dwat nan vil la la, se avè m pou l tounen. E sa m p ap defèt li menm. Toutan se pa avè m pou l ap vire la. Bon, m pa kont ou non. Èske w met sa nan tèt ou? Konbyen moun ki t ap avèk dlo nan zye si ke lè ou pa t konn padone? Poukisa w pa eseye padone l pito? Sa fè m lan, sa fè m lan fè m mal anpil, li te ka touye m tou. Fò m demontre l sa. Jiskaprezan la, m poko, m on ti jan lwen de sa n ap di a la toujou. Monchè, ou pa t konn vin nan baz, menn, sa bay mwen avè Lens k ap pale, frè. Ou pa t konn vin nan baz. Men non, e pa konsa, monchè. Sa k te konn pase deja, nou te konn esplike. Men poukisa la? Bikoul, ban m di w, menn. Misye gen mennaj li, yon bagay vin pase la mennaj lan. Kounye a, pandan sa pase la avèk mennaj lan, li vin kite a mennaj. Pandansetan, kot Louna li ye la, Badi? Se konsa m vin jwenn deyò a sal, lakou a sal. Kaka kabrit, fatra m t ap bale epi Louna abiye, li di manmi, m ap vini m pral kote yon zanmi m. W ap tande sa m di w lan? Ban m di w, sa k fè lakou a sal, se paske w pa montre l bale. Si w te montre l bale, chak maten l t ap leve, l t ap bale lakou a. M pa montre l bale. Ou pa montre l bale? Kòman m pa montre l bale? Gen anpil bagay sou kont mwen li mete yo, sou kont mwen li mete yo wi. E se kou a m ap pale. Sou kont mwen li mete yo wi. Chak maten si w te konn leve w pran yon bale, ou kenbe l, li wè w kenbe bale a w ap bale. Sa vle di. Li t ap pran sa kòm abitid. Sa vle di ti frè m pa konn bale ti frè. Ou pa konn bale? Hein? Ou pa konn bale? M pa konn bale? Men si w te konn bale, se ou menm li t ap swiv. Chak maten avan l sòti oubyen l al lekòl, li t ap bale lakou a. Ban m di w, bon w konnen fanm sa pa konn bale ou frekante l, ou pi salòp wi. Pi salòp? Wi, ou konnen m pa konn bale, ou konnen m pa konn manyen bale epi ou frekante l. M twouve ou pi salòp wi. Ou pi kochon wi. Lè m te konn al lakay ou, m te toujou wè lakou lakay ou pwòp, m te panse se ou ki te konn bale. Ou te toujou wè lakou lakay mwen pwòp? Se kounya m wè reyalite yo. Kounya w wè reyalite yo. Labadi, Labadi. Sa k gen? Ou wè pitit fi m sa? M fè anpil sakrifis pou li. E m travay di pou li. Se pa pou fè sakrifis non fè sakrifis. Si sot deyò a la, on malè rive l. W ap jwenn avè m wi. M ap jwenn avè w? Wi w ap jwenn avè m. Enben w ap debyen jwenn debyen kontre. Sa vle di misye fè bagay lan, li konnen sa pou l fè pou l te fèt li, li pa janm eseye fè l. Sa pa fèt. Lens, Lens sa m fè a mwen m fini. M fini. Sa pa fèt. Pa gen anyen m ap defèt. Antre nan pitye l menn. Sa e pa konsa menn. Dayè e patnè m ou ye m ka pale avè w menn. Fòk ou eseye konprann mwen. Dayè sa n ap di w la mwen m p ap tande yo mwen menm. M p ap tande pyès nan sa n ap di yo la. Mwen m serye mwen. Sa m fèt la m fèt nèt. Wè menn, nou se. Menm si yo ta ban m milyon 20 m p ap defèt anyen. Sèl fanm sa sèlman ki egziste menn. Yo manzè se yon fanm m renmen anpil frè. Men kòman kisa w fè menm ki fè l kite w? Erè a pa sot bò kote w? Yo, manzè kite m pou ryen frè. Pou ryen frè. Sa son istwa ki tèlman dwòl menn. Sa monchè epi l pran li pran di tan. Vo mye n chèche yon fason menn kòm m gentan pale avè w chèche yon fason pou aranje tout bagay menn. Lens, Lens, mwen m pa prete la frè, ou gentan, ou gentan, ou gentan gate sanm la menn. Mwen m prale. Aranje bagay yo menn. Ret a bikoul la menn, nou gentan gate sanm la. Sanm gentan tounen dlo la, de men non manzè. Si papa tifi a vin konnen, l ap dwòl pou ou wi frè. Jet leve ni frè. Pa gen anyen k tiye m non menn. Misye te tèlman renmen fanm sa menn, kounye a jounen jodi an gad sa manzè pa janm pran yon nèg pou nèg la ret avè l non. Annik drive l vire mouda li, sa pa fèt menn. An menn, ban m lage w non papa. Misye mal fè bagay la Ann varye menn, ann varye. Si papa m pa jwenn patat sa jodi a, m mele. Kot Jennifer ye la? Leila? Ona? Kòmsi m tande yon moun ap rele m devan an. Vwa, kòman w ye la? Pa gen moun la a? Wi, kiyès sa? Kòman w ye la? Oh, madanm! Sa k pase? Mwen anfòm monchè, e ou menm? Mwen byen. Oh, ki bon kòman m al pran chèz kouche. Mezanmi Louna cheri dat m pa wè w. Pa dat m nan wout sa la non. Chita sèm vin chita. Dat m voye w la kounya w parèt? Ki dat ou voye m? M ap tann lè papa m vini m ap ba papa m nouvèl la pou ou. Al ba dife a non! W ap kouri antre anndan. Pitit, dat m pa wè w. M la wi, ou konnen manman m pa vle m sòti. Si pou m sòti, se kouri pou m vin kote w Lala. E manman w, sa manman w di? Ou konnen, menm si li pa vle tou non men, lè m di l m ap vini, m pral kote yon zanmi m, li pa tèlman menm jan a papa m. Antouka pitit, m byen kontan wè w. Sa w fè menm? Anyen, mwen la, manman m ap bay pwoblèm. Pandan m ap vin la, m rankontre avèk yon jenòm k ap pale avè m. Ki bò l rete? Avredi, m pa tèlman mande l non, men. Kòman l rele? Don Love. Konsa ti mesye bò isi yo ye wi, depi yo wè w yo te gentan bezwen pale avè w. Sèlman pitit mwen frede ti mesye bò isi yo. Ah, sitou pou papa m, men lè m ap gade l, m pa wè l sanble yon moun m te ka mete yon moun ki mal non. An palan de sa pitit, ou genlè te byen sou sa. Non, e pa vre. Men, ou konnen si w ap avè w ap gade yon moun, menm si aparans twonpez men m ka di li pa mal menm. Se vre moun ap vin bay m de chachou mwen kiyès kiyès ki chachou m pa konnen. Oh Nesca sa gen. Ah bon konnen nou la nou poze menm. Aprè sa kòman chachou ye? Kè. Ah bon m pa pran nouvèl manzè non menn. Sak fè w esite konsa lè m mande w pou chachou? Ah pase son moun m gentan bliye deja. Oh jan m konnen w te renmn chachou. Bon e pa kounya. Sa son lòt djètlemenn ki la. Pa djètlemenn ou te konnen an. Poukisa e pa koulya? Bagay sa m pa ka esplike w li menm. Oh non, fò w esplike m paske Chachou e zanmi m, bon m pa rankontre avè l, men donk si m mande l pou ou. Chachou e zanmi w pa vre? E sa k fè l vin kwa sa fè m la? Bon okontrè se ou k kite Chachou. An e sa l di w? Wi, e sa l di m. Wè apre de jodi, pa janm fre bouch ou nan bagay sa ankò. Oh. Pa janm pale m de Chachou. Kòman w pa pale m de Wè san sa, m ap sote tèt ou. Oh, kòman Wè m pale avè w wi. Non, ou pa ka sote tèt mwen paske. Non, m pale avè w. Paske m te konnen w te gen yon relasyon a Chachou. Jounen jodi a pa gen ankò. Kòman pa gen Sa fini, sa fini m di w. Men ou pa eksplike m poukisa. Oh. Gentleman, konsa w vire kite m? Pa rele m, pa rele m! Ah monchè, ou pa ka vire kite m konsa. Mesye. M pa wè poukisa m ap pale a gentleman li eksite konsa non. Konsa menm, yon fi k fè tèt yon gason pati konsa, m pa t panse sa non. Jan w di m sa la, w ap reponn li wi. Ou enterese? M pa ka di sa konsa. Men m te pwomèt li m ap panse, m ap ba l repons. Yon sèl kou wè ti gason an gentan tonbe pou li konsa. E pa vre. Sèlman atansyon manman. Antouka, M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ou konnen kouri m te kouri pase la, papa m ka gentan ap chèche m lakay la la wi. Bon, m ap pase wè w ankò. Wi, pa gen pwoblèm non cheri, n ap wè. Ban m mete w deyò a non. M ap fè yon bagay pou papa m la. Tande, pran son, pran son ti tande. Pran son. Se pa isi pou m fè. Ou pa wè sa ki desann deja, desann anba. Konbyen kawo pou m fè? Ou k manje plis lakay la. Pran son. E kounya la pou n bay si yo vle ti te a la. E kòb la ki te fè twòp tan nan men. Yo, e kabrit. Kabrit yo lè nou lage n ap pase. N ap tou pase al dè lòt kabrit la. Gad kòman Don Love mawozo mesye oh pou dat map dil m renmenl epi se Louna lal dil renmenl oh m pap kite sa pase konsa oh mwen k pou gen nèg la si Louna wè sa li echwe banm kitew non pou mal fin fè bagay papa m. Yon maten mè a leve l al gade yon aksidan. Lè l rive yon masisi pou son pitit nan detounen. Si tèlman. M wè l kòmanse kazwèl wi. Wè, wè, wè. Li kòmanse kazwèl. Nan jaden an wi yo antre. Nan jaden an wi. Konpè te la ouvè kò l twòp avèk kòk sa. Fò nou pran l. Wi. Eh, eskize m, tankou, banm di w. Tankou nou menm, jaden sa se jaden pa nou ye. Tonton, rete. Rete, se nou wè wè tèt wi. Wè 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 wè. Talè, zye klourèl. Zye klourèl. A ki moun w ap pale? Èske se mwen ou zye klourèl? Mwen vin travay. Zye klourèl konn mwen la. Zye klourèl m pa lè. Ou ta dwe kanpe. Ou pa konn kisa tonton m ka fè. Ou ta dwe kanpe zye klourèl. Tonton. Al travay, al travay. Tonton, ou pa konn kisa tonton m ka Al travay. Wi. Ou ta dwe kanpe. Wi. Pou m konnen, non, m rale tout tonton lan. Bouk sa se pou nou l ye. Wi. Mwen tande m tande, tande m tande yo ak mwen menm. Mwen pa chache. Dayè yo konn sa k brikè a. Yo konn kisa m ka fè. Ap sekle. Ap sekle wi. Wi, ap sekle. Ebyen ok. Tèlman, hein? Tèlman parese wi. Yo ba nou tè pou travay li kouri kite. E ou menm di nou sa w fè la? Tè sa e pou l ye? Tè sa e pou l ye? Pa gen limit la? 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 Pran tout sa yo m al avè yo. Dat m di w pa met zafè w sou tè sa. Dat m di w pa met zafè w sou tè sa. Pou w vin sou li. Ou gen pou jwenn. Ou gen pou jwenn tande. Ou gen pou jwenn. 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 Ou gen pou jwenn tou. Ou gen pou jwenn atò ke nou tande. Wo. Ti frè m tou pa mouye. Yo, fò konnen mèt zòt la e mwen ye. Tande. Ti frè. Li pa lòt ke ti frè. M ap pase alaksyon wi ti frè. Li pa lòt ke ti frè. Ti frè m tou pa mouye. Li pa lòt ke ti frè. Woy. Sa ti an nan. M t ap tchwe Jean-Claude. M t ap pete fyèl li. Jean-Claude pa konn kisa m ka fè. Bon ti Andeng, sa k pase w la? Wi. Hein? Kisa Jean-Claude t ap fè w la ti Andeng? M tchwe l, m tchwe l tonton. Ti Andeng ki pa mwen Jean-Claude sou ou? Hein? Kisa l t ap fè w la? Non se vire l vire. M ba l yon bannann tonton. Ou pa ban m manje pou granmèsi. Ti Andeng ti frè pran wou yo wi. Kounya ou pral achte wou? Ti Andeng m di w ti frè pran wou yo. A men tonton ou al nan chèf seksyon an pou li. M pa nan chèf seksyon mwen menm. M ap pase aksyon. M pa nan chèf seksyon mwen menm. Ti frè konn sa m ka fè deja mwen menm. Wi. Se konn li konnen li pa konn kisa w ka fè tonton. Li pa konn ki moun ou ye. Pou l ap ranse avè w. Wi. Li pa konn ki moun ou ye tonton. L ap vin ranse. Tonton atansyon pa toufe. Wi. Tonton. Rete. Anvan ti frè rive lakay li. Wi. Ti Dodeng. Wi. Mwen m ap demontre jodi a. M ap demontre w sa m ka fè. Wi, m konnen tonton. M ap demontre w sa m ka fè. Wi. Ti frè pran wou yo pa vre? Wi. Wou sa yo, ti frè ka vin pase men nan tèt mwen pou l pran wou sa yo ban mwen. Pa pale tonton. Se konnen l pa konnen l ka karese w. Wi. Wi, se pou tchwe l menm. M pa konn fè moun, m pa tchwe moun. Ah wi. M pa tchwe moun. Wi. Tonton, w ap fè l tounen yon gwo bèf. Wi. Ti frè! Ti frè! Santi yo lou. Santi yo lou, se kwè. Santi yo lou. Santi yo lou. Santi yo lou. Kote mwen.